Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLV Tube. Mes amours, mwen pote yon videyo pou ou, sitou nou menm ki fi yo. Mesye yo nou ladan l tou paske gen anpil gason ki renmen lè vizaj yo bèl, lè vizaj yo pèch, lè vizaj yo anfòm. Ebyen cheri m yo, videyo ke nou pote pou ou a, w ap wè gen anpil bagay ke ou konn jete, ou pap jete li ankò. Kisa ke li ye? Premyèman, po fig, ou konn itilize fig lan, fig ou manje an, fig mi lan, ebyen ou jete po a cheri, mwen vin di w ou pap jete po fig la ankò, po fig la li gen itilite li mes amours. Ebyen cheri, avèk po fig sa wap bezwen yon po fig, wap bezwen yon grenn patat wouj. Aprè sa cheri m yo, wap bezwen yon kiyè Maizena, aprè sa wap bezwen yon bò sitwon. Kisa ou pral fè avèk engredyan sa yo? Wap pran po fig la, wap rache l tikal pa tikal, tikal pa tikal, wap mete l nan yon bonm. Wap pran patat la, wap rache l tikal pa tikal, wap kale l wi silvouplè, nannan patat la wap pran. Wap jete po a, wap rache nannan an tikal pa tikal, tikal pa tikal, wap mete l nan bonm nan, wap mete yo bouyi ansanm. Lè w fin mete yo bouyi cheri m, l ap ba w yon ti kras dlo. Pa fè, pa mete l bouyi anpil dlo pou l ba w anpil dlo. Ou tande? Ebyen w ap mete l bouyi yon ti kras dlo pou l ka ba w yon ti ji. Ebyen cheri, w ap pran ti ji sa a, w ap kraze l avèk patat la oubyen w ap mete l nan yon blender, w ap blende yo ansanm. Swa ou kraze yo oubyen ou blende yo, paske si w pa gen blender, ou oblije kraze yo. Swa ou kraze l oubyen ou blende yo ansanm. Lè ou fin blende l mes amours, ou fin byen byen blende l, li blende byen fen, ou vide l nan yon ti bokal. Yon ti bokal jelatin oubyen yon ti bokal vè, sa pral depan de ti bokal ke ou genyen. Ti bokal sa cheri, ou pral mete ti bokal sa nan refrijeratè. Avan ou mete ti bokal sa nan refrijeratè, w ap pran yon ti kras. Sa k fè m di w w ap mete l nan frijidè, nan refrijeratè, se paske w ap konsome li. E pa chak tan ou pral bezwen pou w ap bouyi, pou w ap bouyi, pou w ap bouyi, w ap konsome l. Men ti kras ou pral itilize nan vizaj ou a, w ap pran l, w ap mete l nan yon bòl. Lè ou fin pran li, ou mete l nan bòl la, w ap pran ti kiyè maizena ke ou te genyen an, w ap ajoute ladan li. W ap byen bwase l, byen bwase l, farin maizena wi silvouplè. W ap byen bwase l, farin ou konn fè pou ti bebe yo. Ok. W ap byen bwase l, byen byen melanje l, byen byen melanje l. Aprè sa cheri m yo, w ap pran ti ji sitwon, w ap pire sitwon an ladan l. Lè w fin pire sitwon an ladan l, w ap melanje l, melanje l, melanje l, melanje l, melanje l, melanje l. Lè w fin melanje l, w ap bezwen yon kiyè lwil zanmann dous. Ebyen w ap pran kiyè lwil zanmann nan, w ap ajoute ladan li. Lwil damann, gen moun se fransè a, se damann, gen moun se kreyòl la, se zanmann. Ebyen cheri m yo, w ap byen melanje l, lè w fin byen byen melanje l, w ap byen bat li. Aprè w fin byen bat li, mes amours, w ap aplike l nan vizaj ou. Lè w fin aplike l nan vizaj ou, mwen konseye w pou aplike l nan vizaj ou le soir, pandan ou pral dòmi. Aplike l nan vizaj ou, demen maten w ap lave vizaj ou. Cheri, wè lè w fin lave vizaj ou demen maten, silvouplè m ap mande nou evite foubi vizaj nou. Evite foubi vizaj nou, sa vin rann vizaj nou gen rid pi rapid. Sa vin rann vizaj nou genyen bouton leve ladan l pi rapid lè ou foubi vizaj ou, mes amours. Cheri, mwen konseye w lè ou fin fè sa. Wè si ou fin fè l ou pral dòmi avèk mari w, fè l depi nan aprè midi kòmsi ou pa pral pran solèy ankò. Ou fè l depi nan aprè midi, ou kite l fè yon bon une heure de temps nan vizaj ou aprè w lave vizaj ou. Paske si ou pral dòmi avèk mari w, m pa di pou al dòmi avèk li nan figi w paske yo pral souse w, ou konprann sa m di a. Si yo pral souse w pou yo retire tout kras sou ou, ou pa oblije mete apse sou klou, pou ap mete kras sou kras, nou konprann mwen? Ebyen cheri, kite l fè inèdtan nan vizaj ou, lave l. Aprè w fin lave l, aprè yo fin souse w, ou ka relave vizaj ou, pase yon ti dlo nan vizaj ou, ou seche l ak yon sèvyèt byen pwòp, epi w pase yon ti lwil kokoye nan vizaj ou pou dòmi. Yon ti lwil kokoye, lwil kokoye santi bon, m pa kwè sa pral deranje boubout la, sa pral deranje mennaj la, sa pral deranje papi a. Konprann mwen jan m di nou an, sa pa pral deranje pyès moun. Ti jèn yo toujou ap fè stil, ti jèn gason yo, ah, pase lwil, oh, figi w gra. Bagay sa yo, m pa renmen moun konsa. Pa okipe ti jèn yo. Paske toutotan ti vizaj ou pi fre, se toutotan w ap bay pwoblèm nan kanton an. Ou konprann mwen? Men toutotan ou wè w ap gen rid nan vizaj ou, se toutotan ti jèn nan li menm li pral chache yon ti jèn 2000 yo. Ou konprann? Ti jèn 2000 yo e yo li pral chèche. Men ou menm ki te gentan depi 92, 95, yo p ap bezwen w ankò. Pa kite vizaj ou fè rid. Mete ti vizaj ou byen fre. Ou mèt wè tèt ou trese konsa, jan w wè m trese tèt mwen ti kouri a. Depi vizaj ou bèl cheri, ou pa enkyete w. E vizaj ou, nenpòt perik ou boure nan tèt ou la cheri, ou gentan bon, ou gentan bon pou tout kote ou prale. Depi vizaj la bèl. Sa fè m konseye medam mwen yo, fè vizaj nou bèl. Mesye yo, evite kite jilveril leve nan vizaj nou. Fè ti remèd sa pou nou. Mesye yo k toujou di, a se gason m ye, vè ble mèt leve, bagay sa yo, vè ble mèt leve, depi m gen lajan. Enben cheri, depi w gen lajan, fanm nan ap pran kòb la. Ou tande? Fanm nan ap pran kòb la. Depi vizaj la pa fre, li p ap ka prezante avè w nenpòt kote paske a figi jilveril lan, lè figi w gra, ou kite figi w gra, e ou kite figi w ekip gwo bouton ladan l. Ebyen cheri, fanm nan ap pran kòb la, l ap toujou lolo, ou di nou p ap sòti, epi li gentan sòti. Li gentan sòti. Pran swen nou, pran swen vizaj nou, vizaj nou se paspò nou. Menm ke w wè ti ayisyèn mon cheri, menm ke w wè tout kote w pase yo maltrete w, y ap bagay ou, men cheri p okipe w. Ou gen anpil enpòtans, ou gen anpil enpòtans. Men vizaj ou se paspò cheri m yo, pran swen ni, jan ke m di nou an. Pataje videyo sa pou anpil jèn fi konnen ti remèd sa pou yo fè, sa k renmen gen vè ble nan vizaj yo, pou yo fè l, l ap vrèman bon pou ou. Pataje l pou ti mesye yo, l ap vrèman bon pou ou. Bye bye, à la prochaine. Like, kòmante, abòne. Bye. Ebyen w ap pran kiyè lwil zanmann nan, w ap ajoute ladan ni. Lwil damann, gen moun se fransè a, se damann, gen moun se kreyòl la, se zanmann. Ebyen cheri m yo, w ap byen melanje l, lè w fin byen byen melanje l, w ap byen bat li. Aprè w fin byen bat li, mes amours, w ap aplike l nan vizaj ou. Lè w fin aplike l nan vizaj ou, mwen konseye w pou aplike l nan vizaj ou le soir, pandan ou pral dòmi. Aplike l nan vizaj ou, demen maten w ap lave vizaj ou. Cheri, wè lè w fin lave vizaj ou demen maten, silvouplè m ap mande nou evite foubi vizaj nou. Evite foubi vizaj nou, sa vin rann vizaj nou gen rid pi rapid. Sa vin rann vizaj nou genyen bouton leve ladan l pi rapid lè ou foubi vizaj ou, mes amours. Cheri, mwen konseye w lè ou fin fè sa. Wè si ou fin fè l ou pral dòmi avèk mari w, fè l depi nan aprè midi kòmsi ou pa pral pran solèy ankò. Ou fè l depi nan aprè midi, ou kite l fè yon bon une heure de temps nan vizaj ou aprè w lave vizaj ou. Paske si ou pral dòmi avèk mari w, m pa di pou al dòmi avèk li nan figi w paske yo pral souse w, ou konprann sa m di a. Si yo pral souse w pou yo retire tout kras sou ou, ou pa oblije mete apse sou klou pou w ap mete kras sou kras, nou konprann mwen? Ebyen cheri, kite l fè inèdtan nan vizaj ou, lave l. Aprè w fin lave l, aprè yo fin souse w, ou ka relave vizaj ou, pase yon ti dlo nan vizaj ou, ou seche l ak yon sèvyèt byen pwòp, epi w pase yon ti lwil kokoye nan vizaj ou pou w dòmi. Yon ti lwil kokoye, lwil kokoye santi bon, m pa kwè sa pral deranje boubout la, sa pral deranje mennaj la, sa pral deranje papi a. Konprann mwen jan m di nou an, sa pa pral deranje pyès moun. Ti jèn yo toujou ap fè stil, ti jèn gason yo, ah, pase lwil oh, figi w gra. Bagay sa yo, m pa renmen moun konsa. Pa okipe ti jèn yo. Paske toutotan ti vizaj ou pi fre, se toutotan w ap bay pwoblèm nan kanton an. Ou konprann mwen? Men toutotan ou wè w ap gen rid nan vizaj ou, se toutotan ti jèn nan li menm li pral chache yon ti jèn 2000 yo. Ou konprann? Ti jèn 2000 yo e yo li pral chèche. Men ou menm ki te gentan depi 92, 95, yo p ap bezwen w ankò. Pa kite vizaj ou fè rid. Mete ti vizaj ou byen fre. Ou mèt wè tèt ou trese konsa, jan w wè m trese tèt mwen ti kouri a. Depi vizaj ou bèl cheri, ou pa enkyete w. E vizaj ou, nenpòt perik ou boure nan tèt ou la cheri, ou gentan bon, ou gentan bon pou tout kote ou prale. Depi vizaj la bèl. Sa fè m konseye medam mwen yo, fè vizaj nou bèl. Mesye yo, evite kite jilveril leve nan vizaj nou. Fè ti remèd sa pou nou. Mesye yo k toujou di, a se gason m ye, vè ble mèt leve, bagay sa yo, vè ble mèt leve, depi m gen lajan. Enben cheri, depi w gen lajan, fanm nan ap pran kòb la. Ou tande? Fanm nan ap pran kòb la. Depi vizaj la pa fre, li p ap ka prezante avè w nenpòt kote paske a figi jilveril lan, lè figi w gra, ou kite figi w gra, e ou kite figi w ekip gwo bouton ladan l. Ebyen cheri, fanm nan ap pran kòb la, l ap toujou lolo, ou di nou p ap sòti, epi li gentan sòti. Li gentan sòti. Pran swen nou, pran swen vizaj nou, vizaj nou se paspò nou. Menm ke w wè ti ayisyèn mon cheri, menm ke w wè tout kote w pase yo maltrete w, y ap bagay ou, men cheri p okipe w. Ou gen anpil enpòtans, ou gen anpil enpòtans. Men vizaj ou se paspò cheri m yo, pran swen ni, jan ke m di nou an. Pataje videyo sa pou anpil. jèn fi konnen ti remèd sa pou yo fè, sa k renmen gen vè ble nan vizaj yo, pou yo fè l, l ap vrèman bon pou ou. Pataje l pou ti mesye yo, l ap vrèman bon pou ou. Bye bye, à la prochaine. Like, kòmante, abòne. Bye.